Nou pa respekte yon atis non. Alò pou valè plezi nou pot nan lavi nou e kriye nou di nou mande m di mwen fè moun kriye. Mwen fè moun kriye. Se sou boudis yo moun kriye son dezeklib mantal li genyen. Ou wè sa? E mwen yo fè kriye, m pa kriye. Èske w fè Oh ki zen sa? Jodny kite m. Jodny voye foto m yo pou mwen non, wap vin pale la. You disrespecting me on top of it. Voye foto yo pou mwen, wap fè pi byen. Apa w goche? Non, a men dwat mwen ekri. Koze koze k gen isit. Il est comment Baky en 3 mots? Baky est talentueux, il est courageux, paske aprè jan nou anmèdel la, finalman l sòti album li el fè sal gen poul fè, c'est à féliciter. El gon futur ki trè klè devanl ok oh e kounye w bezwen Instagram vin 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 benn ti tèt Instagram mwen an m pèdi Instagram mwen an kòman pou m baw wèl la ki stil de gason w renmen ki stil gason m renmen humm m renmen gason gason. Et ça c'est la réponse à ta question. Sa gen menm Bondye. Wi, m gen moun nan vi m. M gen, nan moman m ap pale avè w la, m gen 434 moun nan vi m k ap gade m, m ap pale avè yo, m ap bay blag avèk yo. M ap fè ti kòmantè deplase, ou konprann. M gen moun nan vi m. M pa konnen, m pa konnen si se nan vi pèsonèl mwen ou te vle mande m. Si se nan vi pèsonèl mwen, wi, m gen moun nan vi pèsonèl mwen tou. M gen manman m, m gen frè m, m gen sè m, m gen neve m, m gen nyès. M gen moun m renmen, m gen moun ki renmen m. So, yeah. Kote w gen entènèt, kote w jwenn entènèt konsa? Sètènman pa Digicel ou Natcom. Kisa w panse de album Kisa m panse de Ou di lage album? E bon mizik ou di lage dènyèman la? Pascal Belony ma belle thank you for joining. Fatima Kelly di w fil pou li e li konnen. Dame un beso cariño. Sa w vle di a vle di ban m yon ti bo cheri. Depi kilè ou fon Depi kilè m renmen jan Fatima ri a. M konnen m ri lèd so pa men pale. Depi kilè ou fon vye kraze. M jis pa konprann mo kraze a donk m pa ka reponn. Marcus son bèl ti gason. Wap tou fou oh m pa ka di w sa non. Si wap fou m pap di w li. M pa vle w fou cheri. Padon. Don't call me and don't text me, I'm live. Li lè pou m gen lòt telefòn mwen an wi, lòt telefòn mwen pou m ranje, m jis rayi sa ap rele m ap ekri m. Oh ki kesyon sa yo mezanmi èske se lè èske se paske nan 2 minit lap lap minwi èske èske se koze sa yo pou nap pale a minwi Wendy ak Trouble Boy kiyès ki prefere w m pa gen prefere m renmen tout. Men divizyon n bezwen mete, tout nèt gen talan, tout nèt anraje, tout nèt ap fè siksè nan vi yo, ok. Kite mesye yo an repo. Sa fèt. Kenny! Se nan men m ou ye la, ou genlè poko jwe. Ou genlè poko al benyen. Non. E pa vre. Oh, gade chenn nan kou, gade chenn nan kou Kenny mesye. Kòb la tonbe Kenny. Oh. Gade l, gade lò. Mana ban m wè figi w non. Oh, bon pa men nan figi. Ki vye linèt sa? Linèt granmoun. Granmoun a fè nan Sendomeng, gade, n al pran plezi nou. Linèt granmoun, sa vle di linèt granmoun, ou mete nan nivo sa. Ou frè, ban mwen, oh, Dani, ok? Pa jwe. M poko janm al nan pwogram pou Dani. Menm si pwogram nan te frèt depi Dani jwe, Dani met plezi. I appreciate it, boo. Boule sa.